Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan jodi a pou nou pote ba ou yon lòt videyo kote ou pral aprann kreye yon kont PayPal an Ayiti ak nimewo an Ayiti. Deja byenvni, pa bliye like videyo sa a, kòmante l, epi si w potko fè sa abòne epi aktive klòch notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo nou yo. N ap antre dirèkteman nan sijè a pou jodi a ki se kòman w kapab kreye yon kont PayPal si w Ayiti avèk nimewo Ayiti. Nou te konprann, nou te konnen ke nan tan ki sot pase yo, pou w te kreye yon kont PayPal, ou te oblije al kreye yon kont nimewo entènasyonal pou w te kapab kreye yon kont PayPal paske an Ayiti, yo pa vrèman valide nimewo Ayiti. Men jodi a nou pral montre w yon lòt metòd kote menm lòske w Ayiti avèk nimewo Ayiti, ou pral kapab kreye yon kont PayPal. Nou prale sou navigatè telefòn nou an touswit nan Chrome. Ok. Pa bliye abòne, aktive klòch notifikasyon afin ke ou kapab toujou jwenn pwochen videyo nou. Nou pral tape la PayPal, PayPal.com. Ok, kòm m te deja ekri l, men l tou moute. Ok, paypal.com. Ok. Bon, parèt sou yon paramèt konsa. Parèt sou yon paramèt konsa. Nou pral defile anba nèt pou n al nan ti drapo sa a, nou wè la, drapo ameriken an, n ap klike sou li. Nou pral mete n nan yon peyi an Afrik yo rele Lezoto. Men li. La, nan ti drapo sa a. Nou pral mete l nan ti peyi sa a ki rele Lezoto an Afrik. Ok. Kounye a, lè n fin mete l sou Lezoto an Afrik, nou pral klike sou login. Sa se pou moun ki te gentan gon kont. Kòm mwen menm m te gentan gon kont. Nou pral klike nou menm sou ouvri yon kont la. Pou moun ou menm ki fenk ap kreye kont pa w la. Ou pral klike sou ouvri yon kont. Men nan ka sa a la, nou p ap pran kont pèsonèl la, sa e personal account, nou pral pran business account. Nou pral pran business account epi n ap kontinye. Wi, continue. Ok. Pa bliye kite yon kòmantè si w pa konprann oubyen si w ta yon bagay ki echape w. Yo di nou sezi yon adrès imèl itilize pou ouvri. Ok, oubyen pou konekte. W ap itilize yon kont. Mwen menm m gentan gen kont deja. Men n ap itilize yon lòt, n ap itilize yon kont. An m pran sa. Teknoloji, ok, teknoloji Haiti 509@gmail.com. Suivant, kontinye. Ok. Kounye a la, nou pral mete yon password. Nou pral mete yon password. Mwen m chwazi nenpòt paske m pa vrèman bezwen kont sa, se yon fason pou m moutre nou. Tyson. Ok, 509. Ok. Se yon fason pou m moutre nou. Se yon egzanp ke li. Ok. Nan non an, m mete Peter. Epi nan prenon an, mete Goy. Ok. Dominasyon sosyal, non komèsyal, non antrepriz. Ou ka mete nenpòt bagay. An met club. Ok, met club. Yon egzanp. La, m pral chanje l sou Lezoto a, m pral mete l sou Ayiti pou m kapab mete nimewo Ayiti. Gade byen pou wè. Nou pral gade. Si n pa jwenn Ayiti, m gentan pase Ayiti. Oh, Ayiti, ok. Nou wè Ayiti la? Ok, Ayiti 509. E sou li m pral mete l. Ayiti 509. Epi mwen pral ajoute nimewo a. Bon, m ap mete nimewo pa m. 34 33 87 89. Ok, adrès. M pral mete yon adrès, mete yon fo adrès, 33, wi. Mete doktè I, doktè Hyppolite. Doktè Hyppolite. Bon, m pa konn si Hyppolite la pran 2 L non. Ok, wi, doktè Hyppolite. Sa, li fakiltatif. An mete 23. Alain Cléry. Alain Cléry. Epi yo mande m vil, Jérémie. Epi yo mande m pwovens, Grandans. Pwovens, Grandans. Epi yo mande m kod postal. Ou menm ki pa konn kod postal nan vil kote w ye a, m konseye w ale sou Google, make kod postal, epi apre sa mete non vil la. Deviz la se ameriken. Ok, ou mèt kite l ameriken. Epi ou peze sou aksepte kondisyon, apre sa ou kontinye. Kontinye. Ok. Nou fè yon ti tann, pa bliye kite yon kòmantè si w gon bagay ou pa konprann. Oubyen si w ta vle nou travay sou yon lòt videyo pou ou, kite yon kòmantè. Type de société. Kounye a ou pral chwazi de ki tip de sosyete ke ou genyen. Etan done ke se yon kont nou fè pou tèt nou, n ap mete entreprise individuelle. Epi, yo mande yon mo kle. Nou kapab met menm sa nou te mete talè a ki se Claude la. Ok. Yo di n li pa bon. Ok. Sa vle di ki sa w vle vann? Fast food. Ok. Yon mo kle. Ok, nou pral chwazi youn. Ou ka chwazi nenpòt, paske e pa sa ki enpòtan. Ou ka met restoran, ou ka met masonri, ou ka met sa w vle. Ou ka mete sa w vle. Ok? Mwen pran sa, service de documentation. Yo di w sit entènèt, sa l fakiltatif. Sa vle di ou ka mete l, ou ka pa mete l. Yo di pays ou région de création de société. Li fakiltatif toujou. Si w vle. Etan done ke nou an Ayiti, nou pral chache Ayiti, n ap montre w Ayiti la kanmenm. N ap mete Ayiti. Ok. Epi nou kontinye. Epi nou kontinye. La, nou kounye a nou pral mete jou. Mete 14, kòm mwen m deja gen 14 fevriye. Kòm mwen m deja gen kont PayPal, kounye a m fè sa pou m montre nou, m pa oblije mete vrè. Mete 1992. Ok, nasyonalite. Nasyonalite. Ok, m ap chache Ayiti. Nasyonalite, Ayiti. Pyès idantite, ki pyès idantite ou genyen? Se kat idantifikasyon nasyonal. Men ou ka mete paspò, ou ka mete pèmi de kondwi tou. Ok? Men se kat idantite a kounye a ou pral mande w pou antre nimewo kat idantite a. Nimewo kat idantite a la, mwen pral antre youn, se 10 08 epi 72 epi 35 epi 65. Ok? Epi w peze anvwaye. Ok, n ap swiv. N ap swiv. La, nou kapab remake ke kont PayPal nou an bèl e byen kreye. Si nou gade la, nou pral wè se balans nou, solde PayPal. Se la si w gen kòb, l ap monte. Mande m èske m ap save li. Ok, m save li. La, se la n ap wè kòb nou monte. Ok, se la kredi, se la ou gen debi, se la tou ou kapab bay fich de pèyman. Men sa, paske sa, se li menm son PayPal de biznis li ye, men ou ka itilize l pou fè nenpòt ki tranzaksyon, swa voye kòb, swa resevwa kòb, epi ou ka pèmèt ou tou fè kòb sou entènèt la gras avèk dot lòt aplikasyon, ou menm lè w bezwen mwayen pou pran kòb ou, pou depanse kòb ou, w ap kapab itilize PayPal la. Men nan lòt videyo, m panse, m pral pale de kòman si w gon kòb sou PayPal ou, ou kapab voye kòb la an Ayiti pa Western Union ou CAM oubyen MonCash tou. Oubyen ou kapab met minit sou telefòn ou si toutfwa ou gen kòb sou PayPal ou. Men se te sa videyo a. Mèsi, m espere ke videyo a te itil nou. Pa bliye kite yon kòmantè. Epi kite yon ti pous ble a pou nou, pou ankouraje nou, se sèl sa nou mande w. Epi pa bliye m ap kite nimewo telefòn mwen nan deskripsyon videyo a. Si toutfwa gon bagay ou pa konprann oubyen ou ta bezwen yon konsèy, si toutfwa ou pral moute chanèl ou tou, nou kapab la pou nou toujou ede w. Bye.